pale de nou pou jèn alèz. Sa w genyen men? Ou konnen, jalouzi. Ah, yo fèt ka egri. Ou konnen Ayisyen pa renmen wè moun ap bouje. Ah, monchè, e nou l ye. Enben pa gen de non. Ah, pa gen de, monchè. E Dexter e Ti Ben. E Dexter, Ti Ben, valide. Ki non zòt nan pa gen de. Yo egri, egri, yo egri. Ah, lòm nan menm menm e konsa wi papa. Ah, monchè, mwen m sezi papa. De sa m pase anba menm, m tande yon ti dam ki di, Ti Ben, Ti Ben. Ey, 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 ey! Oh, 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 men oh, oh. Sa gen papa? Sa gen, sa gen, ou pral konnen. Met nan lavi m. Ou menm, an, ou menm met nan lavi w? Wi, m mande w padon, men ale. Ban mwen, ban m news. Eseye tire, eseye tire m tire nou. Sa pa pwoblèm depi se ou k tire nou. Ale. Mesye m pote yon bon nouvèl pou nou. Lage l nan kòlèt nou, mwen prè m resevwa l la. Ou pa tande pale de Wowo Artist Production? Oh! Wowo Artist Production. K ap bay bon sèvis. Oh oh, talè mwen pa la wè Wowo Artist Production baz. Anvan m soti m vin la, e sou li m pran plezi m wi menn. Sa w panse ti ben? E sou li m use may mwen wi. Ou konn production sa? Bon e la m pran plezi m monchè. Anvan m soti vin bwè gwòg mwen la, m oblije pran plezi m ladan avan. Bon si m pa pran plezi m ladan kòman m ap fè bwè gwòg mwen? Gade w bagay. Sa w panse, e konpè ti ben? Ou konn se sa? Oh! Pa konnen. Moun sa yo sou YouTube, Instagram, Twitter, Facebook. Pa gen kote non tcheke moun sa yo pa jwenn yo. M pa konn tout bagay sa yo. Nou branche, nou branche. Epi, li kolabore avèk Tolalito tou wi. Magazine wi. K ap bay pwoblèm wi. M sezi. Gade. Mwen menm, ou konn sa k fè m pi etone toujou? Yo fè foto. Yo fè videyo maryaj. Yo fè videyo gradyasyon. Yo fè videyo antèman. Te kou menm si w gon moun mouri la a, ou ka rele yo pou fè yo al filme antèman pou ou. Ebyen Dexter, gen bagay nou pa konnen. Oh! E pa konnen sèlman non. Bon, si m te pran makè m ta di m sou wi, bon m eseye fè konsa. Tout travay sa moun ap fè nan kominote a la. Sa vle di, moun ki gen mòg yo, m pa voye yo al tchwe moun non souple. M pa di yo bay moun kout lè. Men moun ki gen mòg yo kounye a, yo gon lòt bagay yo ka fè. Rele nan nimewo, pou yo rele nan nimewo k ap pase yo. Alèz. Konprann? Epi sa w tande a tou, avèk Wowo Artist Production e Tolalito. Alèz. Y ap jwenn videyo antèman an pou yo remèt mèt mò a. Sa vle di ke yo p ap janm bliye mò sa menm avèk Wowo Artist Production. Nan kominote a e ou. M p ap rete non. E ou k chèf wi. M p ap rete. Ebyen Wowo mèsi papa pou nouvèl la. Bon gade. M ale. Nou fèt nou kare atè a la. Men sa k pase la non. Apa ok apa nou Non nou sòti tou chaje. Feyton satan pèsòn nan m pral gade la. Oh! An nou te bliye? Se pa feyton pa nou an? An sou Wowo Artist Production. Epi gen lòt bagay toujou wi. M ale. Satan pèsòn sa e kraze l ap kraze peyi a. Mwen m di nou m ale. Ale papa, nou menm tou nou prale. M ale. Nou pral pran ti rès la. M ale. Ah ou mèt ale satan pèsòn nou pral pran rès la. E li k ap kraze peyi a aktyèlman la baz. M sezi wi men. Feyton sa pa piti non papa. Si l piti ou menm bon m sezi men tout bagay sa yo ki gen nan kominote a la. Sa yo pa vin jwe non. Mwen menm m fèt kare sou. Sa vle di lò moun laba, li gen moun li mouri Ayiti, menm lè l pa ka rantre. Wowo Artist Production ka fè videyo epi voye bay moun nan lòt bò, menm lè l pa la. Alèz monchè, bon e nou k bay bon sèvis, e ou k bay bon sèvis. Ebyen nou pral gaye nouvèl la. Bon nou fèt kare gaye nouvèl la. Lè moun yo gen moun yo k mouri, pa bezwen nan kase tèt. Se just rele Wowo Artist Production epi tout bagay klè. Alèz monchè, vin gaye nouvèl la monchè a. Yo fèt ka egri de. Nou pa ka kenbe bagay sa pou kò nou. Yo fèt ka egri de nou tou wi. Enben, yo pral cho tou. Yo pral cho wi papa, ale. Wowo Atis Pwodiksyon. Wowo Atis Pwodiksyon. E nou l ye wi. Pa gen.